Bonswa tout fanatik Boul Show Top 5 TV. Kòman nou ye? Mwen espere jounen an li ok bò kote pa nou. E byenvini nan yon nouvèl videyo pou tiraj aswè a la. Kote nou pral prezante w karaktè nou menm nou genyen avèk nou ki prezan sou tablo a la. Donk m ap mande w rete sou videyo a jiska lafen pou kapab tande enfo nou pral pataje. Avan menm ke m prezante nou karaktè ke m genyen prezan sou tablo a ansanm avèk mwen la pou tiraj aswè a la, kite m raple nou si se premye fwa ou menm w ap fè konesans avèk platfòm nou yo ki se YouTube, TikTok, Facebook, toujou sonje abòne, epi lè w fin abòne, kite yon kòmantè, epi pa bliye bay videyo sa yon like, ok, epi pataje l pou plis moun kapab vin enjoy travay la ansanm avèk nou. Ekri nou nan +1 809 994 06 97 pou gen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Pou aswè a guys, nou gen sèlman 4 boul ki prezan ansanm avèk nou la sou tablo a. E nou gen 3 maryaj. E nou gen 2 loto 3 chif. E pa bliye pwent loto tiraj maten yo. N ap toujou konsève yo pou tiraj aswè a la. Ok fanatik yo. Ok, nòmalman, jan m toujou di nou sa, 4 boul sa yo, n ap jwe yo pou mwen avèk revè yo. Menm loto 3 chif yo tou, nou ka toujou chanje yo, ok? Ok, bòlèt pa jwe san revè. M toujou di sa. Ok? Ok guys, nou pral pase avèk boul nou menm nou genyen ki prezan ansanm avèk nou la sou tablo a la. Pou aswè a la. Nou genyen kòm premye boul nou la pou aswè a la ki se 96. Nou gen 62 ki se dezyèm boul nou. Twazyèm boul nou ki se 22. Pou nou fini pou bòlèt nou gen 2 0. Pou maryaj, nou gen premye maryaj nou ki se 96 pa 22. Nou gen 62 pa 37. E nou gen 24 pa 39 pou nou fini pou maryaj. Donk, loto 3 chif nou yo se sèlman 2 yo te ye. Ok? Se sèlman 2 grenn loto 3 chif. Nou gen premye loto 3 chif nou ki se 867. E pou nou fini nou gen 167 pou loto 3 chif. Ok? Donk se 2 loto 3 chif. E pwent loto nou yo ki se 3 yo ye. Alò se sa maten an. Se 0, 8, 7. Donk pou VIP a zanmi m, e ou menm ki poko ekri nou, ou kapab toujou ekri nou nan +1 809 994 06 97 pou gen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Ou menm ki t ap swiv jiska lafen videyo ansanm avèk nou, e se sèlman tout pwobabilite sa yo nou menm nou te genyen ki prezan ansanm avèk nou la sou tablo a pou tiraj aswè a. Donk guys, toujou sonje e bay videyo a yon like lè w fin gade l, epi kòmante l, epi pataje l, fè l rive jwenn plis moun pou pèfòmans travay sa ka ogmante chak jou. Yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete enjoy videyo sa ansanm avèk mwen jiska lafen. E pa bliye guys, toujou sonje bay videyo sa yon like, epi kite yon ti mesaj nan espas kòmantè yo, epi pataje videyo a pou ou menm kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. N ap kwaze nan rezilta pita. Ok guys, ciao.